Falagarèl. M ap salye tout moun k ap gade videyo sa nan moman sa. Kèlkeswa kote w ye an, m salye w. Jodi a, nou vin fè yon ti lojik sou sa k ap pase nan mond lan, spesyalman kote w ye an, kòman sa ye, w ap kapab kòmante anba videyo sa, swa sou Facebook, sou YouTube oubyen sou Instagram. E kote m ap pale avèk nou an, mwen São Paulo, Brezil. Anpil moun ap viv Brezil, sitou Ayisyen, men yo pa konnen konjonkti la, kòman l ap fonksyone, kijan peyi a bouje. Mwen vin di w, gon gwo kriz k ap ravaje lemond lan pa rapò avèk maladi ki se kowonaviris 2019 la k ap ravaje lemond, men gon kriz politik tou sitou nan peyi ki pral genyen eleksyon kote ke prezidan yo pa vle pèdi dezyèm eleksyon an, sitou Etazini, anpil Ayisyen ap viv la, epi Brezil kote m ye an. E aktyèlman, yè sa rive, Prezidan Brezil la ki se Jair Messias Bolsonaro, misye e deside revoke minis sante an. Donk, imajine w, nan moman sa a, nan tout peyi nan mond lan, moun ki plis pale oubyen non ki plis site pa les journalistes, se doktè yo, se moun k ap dirije sektè medsen an, oubyen sektè moun k ap geri malad, oubyen moun ki la ki pou kapab swanye moun ki gen kowonaviris lan. Misye li menm, li deside pran plim li pou l siyen lèt demisyon minis sante Brezil la ki se Luiz Henrique Mandetta. Misye pa minis sante ankò, donk prezidan li menm li gentan mete yon lòt moun ki se Nelson Teich nan plas misye. Donk si w ap viv Brezil, ou dwe konnen sa k ap pase. E gen anpil moun ki di, sitou jounalis yo k ap fè analiz ki di, poukisa prezidan Jair Messias Bolsonaro revoke misye nan plas kote l ap fè a? Gen moun ki di, e minis sante an, misye p ap travay. Non sèlman misye ap travay, misye ap byen travay, misye ap byen jere e moman kowonaviris lan. M ap di nou, anvan, e pandan m ap ba nou ti, pandan m ap fè ti videyo sa, m ap tou eseye eksplike nou yon bann ti detay. E Globo ki se pi gwo chèn televizyon nan Brezil, ebyen ki se dezyèm chèn televizyon tou nan tout Amerik lan. Donk aprè CNN ki se Etazini, ki se yon televizyon Etazini anpil nan nou konnen l. Misye gen gwo pwoblèm avèk moun k ap dirije televizyon sa. E an palan de prezidan Bolsonaro. An palan de Globo ki se pi gwo chèn televizyon nan Brezil, dezyèm pi gwo chèn televizyon nan tout Amerik lan, se pi gwo enmi prezidan Brezil la. Epi se nan moman sa minis sante an chwazi pou l al bay yon gwo deklarasyon oubyen yon entèvyou nan chèn televizyon sa ki kont gouvènman Bolsonaro, prezidan Brezil la. Aprè misye fin bay entèvyou sa, prezidan li menm li pran Twitter pou l pale ke l ap revoke misye. Men sa te fèt, sa gen yon mwa, sa gen yon mwa depi minis lan pale, prezidan li menm li pran mikwo pou l pale tou. E sa l ap di, se de bagay ki kontrè avèk sa minis sante Brezil la ap mande pou moun k ap viv nan peyi a fè. Pou yo rete lakay yo, pa mache. Donk prezidan li menm se l ap fè, non sèlman l ap di pou fè sa kontrè ke minis lan mande, li menm l ap mache tou pèsonèlman, kò e am, l ap fè kontrè avèk sa minis la ap mande a. Donk se te yon gwo goumen ki te genyen ant minis Brezil lan, minis sante Brezil lan avèk prezidan Brezil la. Donk 2 moun sa yo, sa gen plis ke yon mwa depi maladi a parèt Brezil, moun sa yo ap goumen, chak sa prezidan di, minis lan kontredi l, e chak sa minis lan di, prezidan menm l ale pou l fè de bagay kontrè avèk sa prezidan Brezil lan t ap di. Donk apati de yè, sa rete la paske prezidan li menm li deside voye minis sante a ale. Donk, se yon mesye ki te gen anpil, ki te gen anpil eksperyans, gen anpil moun Brezil k ap pale sou nèt, k ap pale sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, ke prezidan li pa gen dwa paske non sèlman misye t ap travay, ki se minis lan, misye t ap byen travay, misye t ap byen, non sèlman misye t ap travay minis lan li menm, misye t ap byen travay, byen jere kowonaviris lan. Donk, menm jan nou wè l, Etazini, Trump tou li menm, li te gen ti pwoblèm semèn ki sot pase avèk kèk sekretè sante piblik nan Etazini. Li te gen ti pwoblèm avèk sekretè sante nan Etazini. Donk, tout sa yo se politik k ap jere. Poukisa? Lè m di m ap fè yon ti lojik avè nou, pa bliye kanal sa li la pou l fòme nou e enfòme nou. Ann fè yon ti analiz tou piti pou n ale. E lè pèp la ap gade sa kounye a, li pral wè ki depite, ki senatè k ap vote dekrè ki bon pou li e dekrè ki pa bon pou li. Paske moun yo, gouvènman yo sipoze jere 2 bagay. Yo sipoze jere konjonkti politik moman an, yo dwe jere konjonkti sante moun yo. E minis sante ki fèk vin prezidan, misye pale jodi an, misye pale nou sipoze jere tou 2 bagay yo alafwa, politik e sante moun yo. Poukisa prezidan li menm li plis kwè sou politik lan, li plis kwè pou moun yo pran lari? Poukisa? Si moun yo pa pran lari, pa gen komès ki ouvri, donk pral genyen eskasez. Talè konsa anpil moun pap ka manje, anpil moun pap gen kòb nan pòch. E nenpòt peyi politik oubyen nenpòt peyi ekonomikman k ap mal mache, donk moun yo pral di gouvènman ap mal gouvène oubyen ap mal dirije peyi an. Donk se nan sans sa a, prezidan li menm, li kont moun rete lakay, li bezwen pèp la pran lari pou y al achte sa yo bezwen. Donk pou ekonomi peyi a kapab mache 100 pou 100 pou li menm li pa gen pwoblèm lè l pral bezwen al nan eleksyon pou l kapab re-eli. Donk se diskisyon sa yo ki te genyen Brezil la a, e peyi an li menm, li pa byen mache. Anpil pwoblèm, anpil moun gentan pèdi travay yo, moun sa yo, yo pral bay e prezidan pwoblèm, li pral difisil pou kapab vote l nan fiti eleksyon k ap genyen. Donk se sa m te vin di nou, ou menm ki poko abone w avèk chanèl nou, al fè sa, pibliye ti videyo sa, pataje l avèk zanmi w yo pou yo kapab jwenn li, e konsa tou y ap kapab rete byen enfòme sou tou sa k ap pase o Brezil kote anpil Ayisyen ap viv. E pa bliye, m ap di w, ou menm k ap viv Brezil, sitou São Paulo, e gouvènè lan fèk pale, donk karantèn nan li pwolonje jiska 10 me. Donk sa se yon ti enfòmasyon m te ba ou pou kapab pa mache. E sitou gen yon dekrè ki fèt vote la a, nan e sitou Americana ki se yon minisip nan tout São Paulo an, donk moun sipoze mache avèk kach nen nan nen w. Donk, si w pral antre nan yon kote ki se piblik, oubyen kote gen plizyè moun k ap ki la, ou sipoze itilize yon kach nen. Si pa sa, ou kapab pran kontravansyon, ou gen kòb pou peye. Mèsi bokou. Fala galera!